ta renmen anyen mal rive w, e pafwa ou ka gen enpresyon y ap fouye nan vi prive w. Sa pa sanble nòmal pou ou. Men, ann serye, si w te paran, siman ou t ap fè menm bagay la. Olye w kite zanmi met baryè ant ou menm ak paran w, fè paran w fè konesans ak zanmi w yo. Se vre ou pa renmen lè paran w tankou detektiv pou y ap chèche konnen ki moun ki zanmi w. Men y ap oblije fè sa si w pa fè yo konnen zanmi w yo. Sonje sa, plis paran w konnen ak ki moun w ap pase tan w, gen anpil chans pou yo pi alèz, pou yo kite w chwazi zanmi w. Se pou w onèt ak tèt ou. Èske se moman prive ou vle genyen oswa èske se kache ou vle kache sa k ap pase nan lavi w? Si w ap viv kay paran w e yo enkyete pou ou, ou ta dwe mande tèt ou, 'Si m pap fè anyen ki mal, poukisa m bezwen kache l? Yon lòt bò, si w santi w oblije kache sa w ap fè, ebyen se pa yon bon bagay. Menm jan se travay yon moun travay ki fè yo peye l, se menm bagay la. Se travay pou travay pou genyen l. Mwen swete ou renmen videyo sa. Mwen la pou m sèvi w e fòme w osi. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. M renmen w anpil.